pase la. Ti koki, ti atomik, bagay byen pase sou jounen an la. Mwen la. Si Denden vini la, l ape ban m pwoblèm. Jezi, pa kite Denden vini wi Seyè. Pa kite, dayè peyi cho. Pa kite l vini la non Seyè paske si misye vini la m cho e jounen m ape byen pase la chè. M la peyi cho pa pou mwen ti atomik la chè. Jezi, ou konnen tout bagay. Ou konnen tout bagay peyi sa chè. Di Benji, sa k fèt? Sa k fèt monchè? Ou vini lakay mwen, ou pa te ka pale konsa pou mwen. Ou tonbe? Ah, ou konnen lè ke yon nèg tonbe la, ou konn sa sa vle di. Ou pran kou. M pran kou ak kisa m pran kou a? Ou pran kou. E pa ak Sandro renmen an? Wi, Sandro. Chita men. Yo men. Ou konnen, kè m fè m mal pou ou wi. Kè m fè m mal anpil pou ou wi. Sa k pase? Sandra, Sandra, wi nèg ki fè sa. Sandra men. Di m non. Yo men, ou wè Sandra men. M pa kòman m Kè m fè m mal pou ou. Esplike m, esplike m. Pou jan, pou jan. Pou jan ou konn ap pale m de Sandra men, m pa t imajine Sandra te ka di sa non men. Li twonpe m? Devan yon pakèt moun m tande bagay la men, nan bouch a Sandra m tande l. Di m monchè, e pa bazò m ye, di m sa k pase menm. Kòmsi mwen m te toujou di w. Ou wè Sandra? Wi. Ah. E pa pou Sandra ou te di m ou te peche kongon? Monchè, lè reken te kouri dèyè a dwonm nan. Konn sa k fè m mal la? Se ke Sandra ap di gwosè bagay sa yo sou ou la menm. Genlè m pèdi fanm nan vre menn. Ah non, pa sezi menn, pa sezi menn. Pa sezi, sèlman. E kisa w tande menm, menm? Sa m fè m mal menm. Alye m ou ye, patnè m ou ye, pou dat nou ansanm. Pale ansanm avè m. Li dou. Ah, e pa sa ki enpòtan Deden monchè, e pa sa ki enpòtan, pale ak alye w di kisa k pase. Monchè. Ou mete m nan yon sispens la menn. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Sandra. E a pou Sandra ou gen pou al reprezante a? Ou konnen tout bagay deja, m pa bezwen di w ankò monchè. Pale avè m non, pale avè m souple, kisa m mèt peye w. Monchè, si w te ban m yon ti kòb vre, li t ap bon wi nèg. Li t ap bon, ou wè koze sa? M ap al di w vi an m an danje. M ap peye w, m ap peye w, paske m anvi konnen bagay la. Vi an m an danje menn. M anvi konnen, m anvi konnen. M anvi konnen. Si m pa t tande bagay la menn, m ta di moun yo e manti y ap fè sou mwen. A m ap peye w monchè. Men. M tande bagay la menm wi menn. Wi, pran 20 dola US sa. Lè w fini, lè w fini, m ap peye w toujou, m ap ba w kòb toujou. Ah monchè. Koze m pral di w la, li vo plis ke 20 dola. Kòm ou pa gen. Avan gou, avan gou. Kòm ou pa gen, m aksepte. Èske ou konnen m manke kòb? Ou bezwen kòb la vre, monchè. La vre, ou tande se sa k fè menm ou m ap di w koze a. M te gentan pran move jan wi, nèg m di w ap bay kòb talè w pa frape, wè m grangou wè m pa menm tcheke pou sa menm manje monchè, si w vle gen ankò wi. W ap pran ankò? Monchè, depi w wè m antre lakay ou san frape, move nouvèl. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Move nouvèl. Advèsè a pran kou. Yo menm. Kòmsi. Nou pa pran de sanblan. Pou yon bagay konsa. Men w konnen tou. Ou konnen m pa renmen pale nan afè a moun. Sa, m ap pale. E pa 20 dola w ban m nan fè m ap pale non. Pa kriye mesye, pa kriye. M poko menm di w koze w ap kriye. M pa kriye, dlo soti nan je m. Wi men, sa vle di, Sandra ou wè la, m te di w sa, ou pa t tande m. M te di w sa. Si w ap rakonte m di w sa deja. Ou pa t tande m. Fòk nan ti nan li manje kong men achte pou li. Kong w al peche pou Sandra. Kong, kong anba lanmè. M pa t sa l fè w. Oh Jezi. Non. Sa fè mal. Sa fè mal pou ou a menm. Apa si m konnen ou sou zanmanm. M gen rezon. Apre sa, tu veux, tu veux, tu veux. M gen rezon. Move nouvèl. Bay atis. M gentan ap dezi m atis wi. Atis sèlman. Pwoblèm. Enben, genlè se paske w atis la menm. Pwoblèm. M te grangou. Wi, ou mèt degaje, degaje sa. Mèsi anpil. Monchè, mwen ba ou tande menm. Mwen menm si w wè m fin ban tout manje a, pa bwè tout atomik non. M te ba ou tande. Pa bwè tout atomik non. Se pou bon koke. Yon fon atomik ou pran byen glase. Pou met pawòl la deyò. Sa toufe w. Gadon doulè. Gen machin konprime pou e. Pa kriye monchè. Pa kriye. Gen machin pou e. W ap pran kou. Bon kou. Wi, pa kriye menm. Pa kriye menm. Mwen pran kou. Je m ap fè djòlè, m ap di fanm sa se dèyè fanm. Wi, kòm si w wè Sandra. Laverite bèl timoun. Ou pa mal chwazi, ou konn chwazi. Sandra. Ou konn chwazi. Mwen se ke, yo, Sandra kanpe nan piblik mwen. M pa konn sa k pran l. Men m te toujou konn di w sa. Ou pa t kwè m. M te toujou konn di w sa. Sandra menm. M pa di tout sa Sandra di nan piblik la. Mwen, lè m wè bagay la, m petèt pete kouri monchè. M vin jwenn ou a, m antre lakay ou, m pa frape. Sa pa abitye fèt. A monchè, m pa pral di w yon koze konsa ou bezwen bwè atomik tou. Ou mèt pale, ou mèt pale. Fòs malè a fò m bwè. Ou mèt pale. Ah, dosye grav, dosye grav. Mèt la kay doktè m p ap jwenn solisyon non. Kay doktè? W ap bay san mwen di w la menm. Kòmsi m te grangou. Sa m pral di? Wè la, m kòmanse gen fòs. Sa m pral di? Sa w pral di? Nan team nan tout moun ap di m prive pa yon Sandra, Sandra ki avèk ki yo te pale. Monchè, men sa k enpòtan se ke w pral prezante pou Sandra. Yo! Fò, hein? Ou wè depi maten, m potko pran anyen. Gras a Sandra, m manje. Advèsè pran kou. E pa la 22 nou fin manje kounya. Jimen, jimen. Yo, ou konnen men. Sandra kanpe nan foul moun men. Ou mèt pale. Ou mèt pale. Wi. Sandra kanpe nan foul moun. Sandra di l renmen w anpil wi. Sandra renmen w anpil.